Lapè Bondye avèk nou. Mwen di Bondye mèsi paske Bondye fè m gras jodi a, m kapab vin pale ansanm avèk nou ankò. Ebyen, jodi a nou pral diskite de yon sijè ki trè enpòtan. Èske w konnen ke kolestewòl se yon maladi ki tiye moun byen fasil? Epi gen moun ki fè kolestewòl ki pa menm konnen si yo fè maladi sa a? Ebyen, nan videyo sa a, mwen pral di w kisa kolestewòl la ye, ki sentòm yon moun ap genyen si l fè kolestewòl, kisa ki ka fè yon moun vin fè kolestewòl, ki konplikasyon ki genyen lè kolestewòl yon moun rete twò wo, kisa yon moun ka fè pou evite oubyen ranvèse maladi sa a si l deja fè l, ak ki manje ki kapab ede yon moun evite oubyen ranvèse maladi kolestewòl la. Rete branche. Non pa m se Sè Marcelle Vetus France. Si w poko abone a chanèl la, se bon moman pou w kapab fè sa. Peze bouton pou w abone a, peze klòch la dekwa nenpòt lè nou soti avèk yon videyo ankò pou w kapab konnen. Renmen paj la, epi pataje videyo a. Enfòmasyon ki nan videyo sa a se pou rezon edikasyon sèlman li la. Li pa dwe ranplase tretman medikal ke yon pwofesyonèl swen sante ta dwe bay. Paske chak moun diferan, yon moun k ap koute oubyen li sa ki ekri a, ta dwe konsilte avèk doktè li pou li konnen si enfòmasyon sa yo apwopriye pou sitiyasyon li an. Sa mwen pral di la pa ranplase opinyon doktè. Si yon moun ta alèji avèk nenpòt sa mwen pral di la yo, tanpri, pa pran l. Pa bay timoun te fèy. Ale kay doktè avèk yo. Fanm ansent oubyen fi ki ta vle fè pitit, pa pran te fèy san doktè w pa konnen. Epi tanpri, pa pran te fèy avèk medikaman doktè w. Kisa kolestewòl la ye? Kolestewòl la se yon sibstans ki sanble ak grès ke yo jwenn nan tout selil nan kò a. Kò a bezwen kolestewòl la pou fè òmon, vitamin D, ak bil ki pou ede l nan dijesyon an. Kò a bezwen kolestewòl se vre, men twòp kolestewòl ka lakòz pwoblèm. Se lipopwoteyin yo ki se konbinezon grès ak pwoteyin ki transpòte kolestewòl nan san yon moun. Lipoproteyin sa yo rele an franse lipoprotéine de haute densité, LHD, lipoprotéine de basse densité, LBD, ak lipoprotéine de très basse densité, LTBD. Grès yo dwe tache ak pwoteyin pou yo ka deplase nan san an. Chak lipoproteyin sa yo fè sèvis pa yo. An nou wè ki sa chak lipoproteyin sa yo fè. Lipoprotéine de haute densité, LHD, an, yo pi souvan rele lipoproteyin sa a bon kolestewòl. Paske li pran kolestewòl nan kò a, li mennen yo nan fwa a, epi fwa a li menm li debarase kò a de kolestewòl. Sa vle di, lipoprotéine de haute densité a, li pwoteje atè yo pou yo pa bouche. Pou lipoprotéine de basse densité a, yo pi souvan rele l move kolestewòl, paske li pote kolestewòl ki nan san nan tout atè yo. Se vre fwa a gen kapasite pou debarase kò a de kolestewòl, men lè nivo a twòp, fwa a pa ka retire tout. Konsa, kolestewòl sa a pral fòme plak nan atè yo, sa ki pral lakòz atè yo bouche. Lipoprotéine de très basse densité a li menm tou yo rele l move kolestewòl. Paske li menm tou li kapab lakòz plak nan atè yo. Men gen yon diferans ant lipoprotéine de très basse densité a ak lipoprotéine de basse densité a. Lipoprotéine de très basse densité a, li menm li transpòte trigliserid yo sitou. Tandike lipoprotéine de basse densité a, li plis transpòte kolestewòl. Kisa trigliserid la ye? Trigliserid la se yon kalite grès ki nan san an. Lè yon moun manje, kò a konvèti kalori li p ap sèvi yo an trigliserid, ki li menm pral bouche atè yo tou. Ki sentòm yon moun ap genyen si l fè kolestewòl? Moun ki fè kolestewòl jeneralman pa gen sentom. Se sa k fè anpil moun pa konnen si yo fè kolestewòl jiskaske y al kay doktè. Men gen moun ki konn gen ti boul grès leve sou po yo. Oubyen yo konn wè bagay blan tire sou gri fè wonn boul mawon ki nan je yo a. Oubyen moun nan konn gen kè plen ak vomisman. Dèfwa, yo di yo konn santi grès nan gòj yo tou. Kijan yon doktè ap fè konnen si yon moun fè kolestewòl? Se yon tès san k ap di doktè a ki nivo kolestewòl moun nan ye. Lè doktè di ke yon moun fè kolestewòl, sa vle di se move kolestewòl moun nan ki twò wo. Kisa ki ka fè yon moun vin fè kolestewòl? An jeneral, fason yon moun ka vin fè kolestewòl, se swa li eritye maladi a nan paran l, oubyen medikaman l ap pran, lòt maladi li fè, oubyen fason li viv tou ka lakòz li vin fè maladi sa. Yon moun ka eritye maladi kolestewòl la nan paran li, akòz de chanjman ki fèt nan jèn paran yo e ke yo transmèt bay pitit yo. Lè sa a, li pi difisil pou fwa a debarase kò a de kolestewòl. Moun ki pran kolestewòl la nan paran li ka viv a maladi a. Men se si li swiv tout sa doktè l di l fè, si li swiv yon bon rejim alimantè, ak si li gen yon bon konpòtman. Sa vle di li pa fimen, li pa bwè alkòl, li pa manje manje kuit nan lari kote moun yo ap itilize move grès pou yo fè manje a, elatriye. Si yon moun soufri maladi tankou maladi ren, sik, tiwoyid, sida, pwoblèm ovè, si moun nan fè menopoz li tou oubyen si l ansent, si moun nan twò gwo, si l ap wonfle nan dòmi, sa ka ogmante move kolestewòl la epi desann bon kolestewòl la. Paske lè move kolestewòl yon moun wo, sa vle di bon kolestewòl la ba. E se menm bagay la tou, lè se bon kolestewòl la ki wo, sa vle di move kolestewòl moun nan li ba. Si yon moun ap pran medikaman tou, tankou medikaman pou sida, pou kè, tansyon, kansè, atrit, bouton nan figi, anflamasyon sistèm defans kò a. Si w ap pran medikaman sa yo, jan de medikaman sa yo, ebyen sa kapab monte move kolestewòl la epi desann bon kolestewòl la. Si yon moun pa fè egzèsis, li pa menm mache menm, sa kapab desann bon kolestewòl la. E ki di bon kolestewòl desann, di move kolestewòl monte. Si yon moun fimen oubyen bwè alkòl, sa ka diminye bon kolestewòl la e monte move kolestewòl la. Si yon moun ap viv sou strès, sa ka lakòz ke move kolestewòl la monte akòz de òmon tankou adrenalin avèk kòtizòl ke kò a fè lè li anba strès. Si yon moun manje anpil move grès, tankou grès nan vyann, lèt, manje kwit, patisri, ak manje fri. Si yon moun manje twòp epi li pa fè egzèsis pou li boule kalori sa yo. Laj tou ka fè yon moun vin fè kolestewòl. Men sa pa vle di ke timoun oubyen jèn moun yo pa fè kolestewòl. Ebyen tout bagay sa yo ka lakòz yon moun fè kolestewòl. Ki konplikasyon ki kapab genyen lè kolestewòl yon moun rete twò wo? Lè kolestewòl yon moun rete twò wo, kolestewòl sa a ap fè plak nan atè yo, k ap lakòz yo bouche. Atè sa yo, se veso sangen sa yo ke lè w pase men sou yo, ou santi y ap bat. Tankou si yon moun manyen bò kou l, bò tanp li, pwanyè li, bò lenn li, ebyen l ap santi l ap bat. Paske gen yon atè ki pase nan zòn sa a, epi moun nan mete men l sou li. Ebyen, lè plak sa yo vin pi plis nan atè yo, atè yo bouche. E ki di atè bouche, di sèvo pa jwenn ase san pou l fonksyone, ki ka lakòz moun nan vin fè yon aksidan vaskilè serebral oubyen kriz tansyon jan nou rele l ann Ayiti. Oubyen li vle di kè a pa jwenn ase san pou l fonksyone, ki ka lakòz moun nan fè yon kriz kadyak. Oubyen tou, yon pati nan plak sa a kapab detache epi al nan sèvo a oubyen nan kè a e bloke sikilasyon an, kote ke moun sa a kapab fè yon aksidan vaskilè serebral ke nou rele kriz tansyon oubyen yon kriz kadyak. Oubyen pi mal, plak sa a ki detache a kapab ale nan poumon moun nan. epi lakòz moun nan mouri frèt. Kisa yon moun kapab fè pou li evite fè maladi kolestewòl oubyen ranvèse maladi sa a si l deja fè l? Ebyen, se pou moun nan pa manje move grès, tankou grès ki nan vyann, lèt, manje kwit nan lari, patisri, ak manje fri. Pa manje twòp, epi fè egzèsis pou boule kalori. Mache s on bon egzèsis. Pa fimen, pa bwè alkòl. Jere strès, tankou tande mizik, gade yon fim, al nan plaj, bay blag, li yon liv. Si moun nan twò gwo, se pou l wè si li kapab pèdi enpe nan gwosè a. Manje sa ki bon pou monte bon kolestewòl la e ki an menm tan ap desann move kolestewòl la. Si yon moun ta fè tout bagay sa yo, epi l wè move kolestewòl la pa desann, ebyen se pou l ale kay doktè l pou l kapab konnen si se maladi ke li soufri, si se medikaman ke l ap pran, oubyen si se eritye li eritye kolestewòl wo a nan paran li. Epi lè sa a doktè a ap ede l pou l jere kolestewòl la. Ebyen, kounye a, ki manje ki kapab ede yon moun evite fè maladi kolestewòl la oubyen ranvèse maladi sa a si l deja fè l? Se asowosi. Nou tout, nou Ayisyen, nou konnen ou pral fè te avèk fèy asowosi. Men fòk nou di ke te asowosi li pa rekòmande pou fi ki vle fè pitit, fanm ansent avèk timoun piti yo. Aticho. Men si ou kwit aticho a, se pou manje l nan menm jou a. Pa kite l pou demen. Paske si ou kite l pou demen, l ap vin toksik, sa vle di li pa bon pou kò a ankò. Avwàn. Lè nou di avwàn nan, nou pa di fè labouyi avwàn blende, bon sik, bon lèt, e pa sa nou di. Nou di avwàn nan, mete dlo kannèl la bouyi, kite dlo kannèl la frèt, mete l nan avwàn nan, kite l fè yon 15 a 20 minit, epi blende l, bwè l konsa. Non sèlman l bon pou sik la, li bon pou kolestewòl la, li bon pou tiwoyid, li bon pou plizyè bagay. Bannann pouyak, bazilik. Men fòk nou di w ke bazilik la, li fè tansyon an desann pou yon moman. Bayawonn tou yo di li bon, ou pran poud la, ou pran poud fèy sèch yo. E sa tou li bon tou pou ede moun nan lite kont bakteri, kont de seri de bagay, mikwòb. Yo di bèl de nwi tou. Men rasin bèl de nwi an, li bay dyare. Benzoliv, oswa yo rele l tou morenga. Men fòk nou di, malgre ke bagay sa gen anpil benefis ladan l, men moun ki ta ki vle fè pitit dwe evite l. Berejèn, bwokoli. Mwen pap ka fin di nou tout bagay ki bon pou ede moun avèk kolestewòl la nan videyo sa. M ap mete rès yo pou nou nan deskripsyon an. Si w poko abone ak chanèl la se bon moman pou w fè sa. Peze bouton pou abone a, peze klòch la dekwa nenpòt lè nou soti yon videyo ankò pou kapab konnen. Renmen videyo a, epi pataje videyo a. Enfòmasyon ki nan videyo sa a se pou rezon edikasyon sèlman li la. Li pa la pou ranplase tretman medikal ke yon pwofesyonèl swen sante ta dwe bay. Paske chak moun diferan, yon moun k ap koute oubyen li sa ki ekri a ta dwe konsilte avèk doktè li pou li konnen si enfòmasyon sa yo apwopriye pou sitiyasyon pa li a. Sa mwen sot di la yo pa ranplase opinyon doktè w. Si yon moun ta alèji avèk nenpòt sa m sot di la yo, tanpri, pa pran l. Pa bay timoun te fèy, ale kay doktè avèk yo. Fanm ansent oubyen fi ki vle fè pitit pa ta dwe pran te fèy san doktè yo pa konnen. Epi tanpri, pa bwè te fèy lè w sou medikaman doktè. Ebyen, se enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Lapè Bondye avè w.